Hey guys, kòman nou ye? Give Entrepreneur. Pandan m chita la, m ap reflechi, m di, ban m pataje ide sa ansanm avè w. M t ap deal avèk tèt mwen dabò, epi m di m vin pataje l ansanm avèk ou. Vwa m yon ti jan, mwen gripe anpil, e ou ka, w ap eseye prete atansyon pou w kapab tande sa m ap di an. Fèt nan yon fanmi pòv oubyen fèt nan yon katye pòv, pa vle di ke w ap mouri pòv. Pa detèmine, alò, kote w fèt, nan fanmi w fèt, pa detèmine demen w. Mwen gen yon nèg mwen renmen anpil ki se Jezi. Mwen renmen pran egzanp sou li. Labib di m Jezi Kris fèt nan pak bèt. Manman l pa t gen posiblite, papa l pa t gen posiblite pou yo te peye yon otèl oubyen yon lopital pou yo te kapab pran swen li. Nan zòn Jezi Kris fèt la, e se si w ap wè lè y ap pran egzanp, yo di, se pa Galile sa soti, ti nonm Nazarèt la. Sa vle di, vil sa pa t janm gen moun serye ki te soti la. Men Labib di, apre Jezi Kris fin batay, il a reçu le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse. Sa vle di ke, premye bagay yon moun bezwen nan lavi w, ou bezwen gen Jezi. Ou bezwen gen Jezi nan lavi w. Ou bezwen gen Jezi nan lavi w. Dezyèm bagay ou bezwen, se gen yon rèv, yon vizyon ki nan plan Bondye, batay pou li. Lè m di batay la, m pa vle di yon moun k ap leve sèlman epi ki di mwen m gon rèv wi, mwen m pral travay nan konpayi, m gon rèv. Non. S on moun k ap fwape. E Labib vle di ke depi nou fwape, y ap ouvri pou nou. Depi nou chèche, n ap jwenn. Depi nou mande, y ap ban nou. Padon, mwen di nou m gripe. Padon. E moun ki mande a, sa pral depann de ki sa w ap mande. Sa pral depann de ki sa w vle mande. Dakò? Mande pa vle di ke pou m vin la pou m grangou, m di Givenson monchè ou konnen m grangou men, ban m manje non. Yon enfòmasyon sèlman m ka mande Givenson, li kapab mennen m lwen. E gen anpil moun ki pran echèk nan lavi yo, se paske yo pa konn mande enfòmasyon. M sonje m pataje bagay sa plizyè fwa. M pa konn si ou menm k ap gad videyo sa, ou jwenn li deja. Mande, fòk ou konn kisa w ap mande a, dayè. Ou rive nan yon peyi premye fwa, ou dwe mande moun ki la avan w yo. Sitou moun ki fè siksè. Pa moun ou wè k ap grennen tenten non. Sitou moun ou wè ki fè siksè. Mande l, kijan w fè? Lè w te fèk vini, kijan w fè? Se youn nan bagay mwen renmen fè anpil. Kijan w fè pou reyalize tèl bagay? Mwen antre nan pwosesis natiralizasyon. Mwen eseye mande moun ki natiralize deja, ki dokiman yo te mande w, kisa w te manke. E sa k fè mwen menm yo pa mande m okenn dokiman. Le poukwa? Paske mwen te prepare tout dokiman m e tout sa yo te gen pou yo te mande. Ou pral de yon viza Kanada, ou pral de yon viza Etazini, ou pral de yon viza Sendomeng, ou pral de nan peyi ki egzije yo, Mande moun ki jwenn viza deja, ki pyès yo te mande w, ki kestyon yo te poze w. Frè m ou p ap peye anyen pou sa. But, anpil fwa, m ap tounen nan kote m te ye a. Anpil fwa nou etènize nou sou nan fanmi n fèt. Fanmi w fèt pa ka detèmine kiyès w ap ye. Fanmi m te pòv ou pa, li pa ka detèmine kiyès w ap ye. Se ou menm nan brenn ou pou deside kiyès ou dwe ye. Sispann kondane tèt ou di fèt ke ou fèt nan fanmi pòv. Mwen menm k ap pale avè w la, la mwen fyè pou m di sa. M pa t konn papa m. M pa konn papa m. Papa m pa pran m. M te gen sèl manman m, lè m ap fè segond manman m mouri. M toujou pataje sa ak moun. Lè m an segond nan lise Pierre Sully Daquin, manman m mouri. Mwen te gen chans, m toujou di zanmi m yo sa, moun ki pwòch mwen, m te gen chans swa m abandone oubyen m kontinye. E kontinye a pa t fasil. Paske m pral lekòl san manje, m ap vini san manje, fòk mwen etidye, fòk m bat bèt mwen. Mwen anemi, mwen fè ilsè destoma. Gen yon dam ki rele Nay, m toujou di l mèsi. Yon jou l wè m, li di, Poukisa w pa al Okay? Nay di, poukisa w pa al lopital Bonnefin? Epi li ban m non yon doktè, m sonje. Li di, lè w rive mande pou tèl doktè. M rive m ale. M te fè ilsè destoma. Grangou. Mwen bat bèt mwen. M pa di m rive. E m poko rive. Paske m ap kouri. Mwen nan kous ak lavi a. E m la pou m bay vag lòske m ta santi kò a pa kapab ankò, lespri a pa kapab ankò, nanm lan pa kapab ankò. Men toutotan, l mèt sou baton m ap batay. Le poukwa paske mwen konn kote m sòti, nan twou sa m sòti a, nan twou rara sa, nan fanmi m sòti a, mwen dwe batay pou sa. Men pou m batay pou sa, m gon bagay mwen te fè, m ap pataje sa ansanm avè w. Gen anpil moun ki pa konn sa. Lè m voye zye m, mwen wè jan lavi sa ap mennen m lan la, m gon sèl chans. Swa m kontinye mennen ti jèn an, oubyen m pran lavi m oserye. M di, he! M pa ka soti nan mizè, m pa ka soti nan fanmi pòv, epi pou m plen mennaj, pou m plen madanm. M ap gen pitit ak plizyè fanm. M di, sa, lè m gade lavi yo, m gade frè m lan, gran frè m, m gade moun ki zanmi m yo, moun ki nan antouraj mwen yo, m wè gen sa, gen 5 pitit ak 3 fanm, 4 fanm, lè m gade kouzen, kouzin mwen yo, sa gen 5 pitit ak 3, 4 papa, m di, he, se yo k pwodui lamizè sou moun nan. M chèche konn feblès mwen, feblès famiy mwen, feblès ki koz antouraj mwen pa ka grandi a. M konble l. M pa chwazi fè pitit agoch adwat. Jèn gason, si w vle rive w ka rive. Men fòk ou konsyan pou pa fè pitit agoch adwat. Paske lè w tonbe nan fè pitit agoch adwat, imajine w tout timoun sa yo pou met lekòl, pou pran swen yo. E w pa genyen, w ap panse mal frè m. But, demen w depann de ou. Demen w depann de ou. Demen w depann de ou. Se kisa w fè. Se kisa w fè. M swete ke video sa l kapab ede w avanse. Fanm ou fèt pa ka detèmine ki moun w ap ye. Je connais les projets que j'ai formés sur vous. Projets de paix et non de malheur. Pran tèks sa. Di Bondye, men sa Bib ou di m. Ou konn ki pwojè w fòme sou mwen. Projet de paix. M pa janm an pè, Senyè. Et non de malheur. Malè sèlman k sou wout mwen. Epi Bondye ap fè limyè pou ou. Men ou menm, aranje lavi w. Bondye renmen w, renmen tèt ou. Avanse kèlkeswa jan sa ta ye a. Kontinye avanse. W ap wè ke nan fanm ou fèt pa ka kondane w. Kèlkeswa fanmi an. I love you guys. Give entrepreneur.